bwat sa. Cheri, m pral Seaford, m pral achte kèlke bagay pou papa yo a. So, m ap vini, kòm w ap bwè. Ou pa bezwen, m pral pou kont mwen? M pa bezwen non, m pa prale. Depi maten mwen k ap vire pou kont mwen. Anben oke cheri, m ap vini wi. Pa gen pwoblèm. M pa konnen, m ap fè tout sa k depann de mwen. Lè w vini, m ap clean. M ap fè manje kite pou mwen. Ok, pa gen pwoblèm cheri. Ok. I love you. I love you too. Dat pou lane la la. Pral byen pase la. Ok, kounye a l ale. M tou rele, tou rele moun nan. Ya, Mimi. Ya, ou mèt vini wi. E, madanm mwen apèn soti la. L ale lwen, l ale lwen, jis nan papa yo l ale, li poko prèt ap vini. Dakò. Vini kounye a, ok. Chak jou m ap manje diri sòs pwa. Chak jou diri sòs pwa, chak jou diri sòs pwa. Jodi a m ap fè yon kout manje mayi moulen a pwa kole. Epi sòs pwason. Ay, li vini. Mimi! Kòman w ye cheri? L ale, l ale, l ale lwen nèt la, se fòt dat m t ap tann ou la. Bagay sa m santi m fatige ladan l. Fatige, m fatige, kesyon tann madanm pa la pou m ap vini an, m santi m pa kapab, franchman. Non cheri, kenbe kè, pran ti pasyans pou mwen, but m poko ka al anfème de kay, pa vre? E lè fini jan m ye avèk madanm nan tou, m poko ka ba l vag konsa paske ou konnen m gen 2 timoun ansanm avèk li, konn kòman isit ye, on ti m ba l vag. Ou konn sa k ka rive mwen, lè sa pral pi di pou nou, nou pap ka rankontre. Fò w konnen tou, m pa viv alèz, bagay sa pa pote m byen ditou. Kisa w vle m fè pou ou bebe? Kisa w vle m fè pou ou? M pa ka tann pou lè dam nan pa la m ap vin an kachèt. Bon, si li parèt on lè. Sa pap janm fèt, m kontwole l, m konn kote l ale. An palan de sa menm, ou bèl wi. Ah, mèsi. Byen ke w toujou bèl. Chita, jodi a la n ap byen pase wi. Waw! Kè m pa kontan. Sa k pase? Ya bebe, ou di m konsa ke w pa alèz. M konn sa m ap fè. But ou konnen lòt semèn nan, semèn taks pral rive. M ap fin pran kòb taks la. Epi m ap choute l. But m ap fè tout sa k posib pou ou. Sa k pou di w ap fè lajan nan taks? Bon. Chak ane m toujou fè lajan, m bliye sa? Non, ou pa janm konnen. Ou bliye ane pase konbyen kòb mwen te fè? M pa t patisipe nan kòb ou te fè ane pase. Ou pa t patisipe, se pa t fòt mwen. But m panse se pa pou le moman pou n ap trete sijè sa yo paske nou pa gen anpil tan devan nou, m pa konn a kilè ke li pral vini. E tout bagay sa yo m pa konn a kilè ke li pral vini, but ou al nan otèl pito. Cheri, pa m di w tout bagay deja. Ou pa ka kenbe kè tann mwen? Humm pran ti pasyans pou mwen, konbyen tan ou fè avèk mwen konsa epi kounya la m mande w 2 mwa sèlman ou pa kapab. E 3 zan yon gen depi n ap fè sa. Ou konn tout bagay, se yon jou pou m revòlte. Sa vle di jodi a la ou pa sou sa? Bon, ou konnen e mennaj mwen. M oblije men se pa t yon bagay m tèlman kè m pa kontan pase sa. M konn ou tou. Oubyen wè figi m make tristès. M konn, m konn, m konn, m konn sa k pase a. M konn, m konnen, m konn sa k pase a. Talè, talè, talè m pral jere w byen. Yeah, talè m pral jere w byen, m konn sa k pase a. That's okay. Bon. Oh, m bliye kle m. Oh. Sa n ap fè? Sa n ap fè? Se pa kesyon sa n ap fè. M te di w non. Ou chita pèsiste, pèsiste, pèsiste. Chèche sa w chèche a vit kote m pral ye. Bon, si ou pa mare kò w anba. Kite l anba. M mare kò m anba. Non, m t ap mare, m t ap mare, m t ap fè yon kòd avèk ou. Kòd? Kòd? Ou ka pann tèt ou anba. Ou ka pann tèt ou anba. Talè, talè, talè. M konprann, talè. Yo pa ka, yo pa ka, yo pa ka fè anyen nèg de moun. Kle anba pòt la cheri ou mèt antre. E pitit vwazin nan ki nan menm wi. Parèt non, met parèt. Boubou, dat m ap fèmen pòt la la, m pa pran kle mwen, epi ou pa janm ouvè pou mwen. Cheri, se pa fòt mwen, non. Anben, ban m kenbe. Vwazin nan ki pati kite pitit la nan men mwen. Anben, ban m kenbe pitit la al dèyè kle a pou mwen. Ou pa bezwen kenbe pitit la, kite pitit la nan men mwen. Ban m kenbe pitit la. Vwazin nan pa t vle. Ban m kenbe pitit la. Vwazin nan pa t vle, vwazin nan pa t vle. Ou pa bezwen pitit la. Nan, al pran kle a pou mwen, baby.